Bebe. Wi. Cheri, ou konnen pou ou m anvi fè tatou, m anvi fè tout bagay, bebe. Oh, e pa mande regrete? Mande regrete, mande regrete, tanm pale w. Kòman w ye la? Mesye, gade mande, gade gwosè bouda mande regrete. Ou ka manje mande regrete. Oh, pa janm fè m kaka sa. Ou genlè pa konn kiyès ki mari m. Epi sa k regrete a? Si se regrete k mari m. Sa k regrete a? Gade kaka. M manyen bouda w ap fè radòt. Manyen mouda, men wi. Wi, m manyen bouda w. Ou pa mari m menm. E sèl regrete ki dwa manyen mouda sa? E sèl regrete ki dwa manyen mouda sa menm? Ou pa pote regrete plent pou ou tande. Sa k regrete? Al pote l plent, al pote l plent. Al pote l plent. Ou mèt al pote l plent. Sa l ka fè m? Sa l ka fè m? Ou di sa k regrete a? Wi, m di sa wi. M pral chache regrete pou ou tande. M pral chache l pou ou. Bon anivèsè, joyeux. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi, mesye. Bon anivèsè. Kote m vini la, regrete? Sa k pase, cheri? Sa w gen w ap swete bon anivèsè? Oh, pa fè sa non, cheri. Jodi a mwen joyeuse. M vin pote w la pou ti kanon an la. Ti kanon la, cheri, ou la. Kanon an pase, li frape bouda m. Kòman li frape bouda w la? Li frape bouda m, men m vin chache, wi. Pou jan ti kanon konn m tchak. Ti kanon konn depi lontan m pa manje anyen frèt. Li di sa k regrete a, e sa l di m wi. Sa k regrete a. Ti kanon gen malè, li menm si te nonm pou sa m konnen m fè ti kanon pase deja. Men m pa konnen. Nan ki zòn misye ye, cheri? E pa lòt bò a? Pa gen pwoblèm. M pral moute. Ban m ale pou kò m pito. Ou pral avè m oubyen pou m ale pou kò m? Kòman m pa pral avè w la, m al fout kèk souflèt pou sa. Ann ale cheri. Bon ti kanon konn kisa m peze. Oh, oh, di ou pe kouri a. Non cheri, non monchè, ti kanon konn sa m peze. Bon, mwen menm m tande kanal, kanal cheri. Mwen menm jodi a m ap demantle l cheri. Mwen m pral wè sa. Men li la l te kanpe wi, kote l la, li gentan ale. Li gentan ale, li gentan ale, li gentan ale. Li pè, li gentan ale. M ap plonje nan mouda l lakay li a tèt dwat. Ann ale cheri. M ap plonje nan mouda l tèt dwat. Yo, ak tonbe menm pou jounen an menm, ou pa di m anyen sa k tonbe menm non. Yo, kounya la m sot frape bounda madan regrete la menm. Madan regrete anba wi, granmoun ki tchak anba wi. Men lajè bounda fanm nan menm. Humm, ou konn madanm nan monchè. Ah monchè menm, m tande madanm nan di l pral rele regrete m menm. Ah, sa dwat monchè. Ah, sa regrete ka fè? Ah, sa k regrete a, m t ap touye l de pye long devan pòt la. Eh, apa la yon granmoun frekan li l ka vin la, l ka pull up sou ou la wi. On visye li ye tou. Ak regrete a. Ah men, gade lajè bounda fanm nan mesye. Non, gen bagay. Gen bagay. Awa te gen bonbon la. Ah, si regrete parèt la, l ap manje l lanmò wi. Ak gen, mesye yo, ak gen la, ak gen la. Ki bagay ak gen la sa? Koze. Ah, sa regle menm. Men, w ap pran bagay menm. An pa gen pwoblèm non, sa regle menm. Non men m poze. Ah monchè, se lide m ki pase la patnè m. Ki lide sa? Epa, oh, sa w te vin fè menm? Di m sa w te vin fè. Enben cheri, e pa plent m pote pou ti kanal? Enben m konnen se plent ou pote m pou kanal, bagay gason sa, ant gason sa regle, ou mèt al lakay cheri. Sa di m nan pale kaka sa. Oh! Jou t ap pran pòz ou. Kite m la, kite m la cheri. E kras bonbon an wè a visye. Men nou, ap pou lòt bagay ankò, men nou. Oh! Ey cheri ban m di w yon bagay. Lè se bagay gason k ap regle ak gason, kite m regle bagay gason ak gason. M wè w vin kòman Stéphanie la. Gade la visye a, Ou kòman Stéphanie la cheri mwen menm tou ak Rafa Kimi. Oh! Bon isit m pè.